Kòman w ye? M trè byen, gras a Dye. W al dòmi? Ou leve? Kisa w ap fè? W ap kontinye jounen an konsa, san w pa leve tèt ou gad syèl la pou di Bondye mèsi? Se pa nou tout ki gen chans sa. Ou dakò avè m? Anben, si w dakò avè m, ann di Bondye mèsi. Si w dakò avè m, ann priye pou sa k sou kabann lopital yo. Si w dakò avè m, moun k ap kondi yo, moun k ap vwayaje, kit se pa dlo oswa pa anlè, ann priye pou Bondye pwoteje yo. Ki pral travay, pou Bondye pwoteje yo. Èske w dakò avè m? An m di nou, lavi pa fè pwomès. Toutotan w ap viv, se di Bondye mèsi. Genyen k ale, yo pa t espere ale, yo pa t panse yo ta prale. Ou menm k ap viv, ou an sante, ou sou de pye w, ou pa sou kabann lopital, ou pa nan prizon. Di Bondye mèsi. Anben, ann pataje l. Di len lòt, ann al remèsye Bondye pou nwit sa a, jounen sa a, de jou an jou l ap fè nou wè a. Li pa kite nou ret grangou. Nou gen dwa pa ka manje yon manje ki rele manje, men nou pa ret grangou. Ou dakò? Anben, fè menm jan avè m, ann di Bondye mèsi.